N ap kontinye mande pou Doktè Ariel Henry kite pouvwa a. Kounye an, ou chonje sa m te di? M te di nou ke t ap gen san, t ap gen anpil san. M pa kè sa okenn moun di nan sitiyasyon ki pase avan yè a, se pa t yon bon sitiyasyon. Paske si w se yon lidè, lè fini kounye an, ou fè 2 gwoup sa yo ap goumen, ke 2 gwoup sa yo se enstititisyon. BSAP se yon enstitisyon. Epi lapolis, jisteman. Ou fas a fas avèk lapolis. Ou wè lè m al nan Mezon Blanch, yo rele BSAP an environmental guard unit. So yo gade yo konsa. That's what they are. Yeah. Ki pèsonèl. Kisa atis e gwo vedèt entènasyonal ke ou menm Wyclef Jean ou zanmi avè yo, ou fè biznis avè yo, ou hang out avè yo, kisa yo panse de Ayiti, kisa yo di w de Ayiti, de peyi pa w? Ki pèsepsyon yo de Ayiti? Yo tou renmen Ayiti. Yo renmen Ayiti amò. Ou konprann? Yo toujou di m kilè nou prale. Sa sèlman. Paske pa gen moun an tèm de nivo mwen, sèl bagay ke ki frape tout atis yo, yo, when we going to Haiti? But yo, I heard they just kidnapped somebody last week, bro. They can't be like, ou konprann? So, si ke nou ka etabli sekirite an. Èske Wyclef Jean gen anbisyon politik? Si e lè gen eleksyon an Ayiti, Wyclef Jean ap retounen kòm kandida, yon figi politik an Ayiti? Ou gen anbisyon sa a? Non, mwen pa gen anbisyon pou m pran kanè ankò. Right? Men, bon, ou panse y ap ba w kanè ankò? Non, mwen pa gen anbisyon pou sa. Men, poukisa ke mwen te fè sa? Se paske mwen te wè yon absans nan pouvwa. Sa ke mwen bezwen. Mwen ta renmen Elon Musk nan peyi pa m, mwen ta renmen Donald Trump nan peyi pa mwen. Envestisman m ap fè avèk nèg mwen yo tout lòt kote, n ap eseye fè bagay. Poukisa ke m pa ka vin fè envestisman an Ayiti? So an tèm de sa, èske m gen yon moun ke m pral sipòte nan fiti an? Wi, menm jan ke. E kiyès li ye? M pa konnen, men bon m ba w egzanp. Ou ka di, ok, Wyclef ou te sipòte, ou te pou Aristide. Wyclef ou te pou Preval. Ah, Wyclef nou pa avèk ou paske ou te a Martelly. Oh, Wyclef nou pa, ou konprann? Men, kounye an, chwa pa w, se pou chwa pa w. So, fòk ou soti pou al vote. Li trè enpòtan, si w gen paspò ayisyen, al vote. Men, sa ke m ap di nou ke, ki moun m ap chache pou m vote pou? M ta renmen ke se yon moun ke lè m ap mennen gwoup mwen an Ayiti an, ke nou ka gad moun sa klè nan zye, li di ke mwen gen kontwòl, ou pa, moun pa pral souke w pou anvlòp. Nou gen kontwòl, si w al nan zòn sa, yo p ap kidnape w. Nou gen kontwòl. Sitiyasyon retabli, gen sekirite. Si, yes, so m ta renmen gen yon moun ki ka etabli sekirite an.